Mwen di bonjou, mwen di bonswa ak tout fidèl konekte Maji Blan Gratis yo. Jodi a se yon plezi pou m antre lakay ou avèk yon nouvèl videyo. Jodi a m pote yon ti videyo pou nou. Videyo jodi a se kisa li ye? Mezanmi, gen yon fi ki ekri nan yon kòmantè, asepte Jezi, Jezi ap vini, sispann fè mal. Bon mezanmi, m pa moutre kòman pou touye moun, m pa moutre kòman pou ba moun pwazon, m pa moutre kòman pou manje moun, m pa moutre w kòman pou vole lougawou, m pa moutre kòman pou al nan dyab mezanmi pou fi a ekri m kalte bagay sa. E videyo, anba videyo li ekri sa, videyo a dire 17 minit. Li menm li gade videyo a pandan 15 minit. Lòt 2 minit yo m pa konn sa l fè avè yo. Tande, sa vle se yon moun, se yon fanatik mwen ki pran tan l pou l li videyo. Pou montre w kòman Ayisyen ye. Resèt m pote pou nou jodi a, kòman pou fè yon gason fou pou ou, oubyen ou fè yon fanm fou pou ou. Kòman pou fè yon gason fou pou ou, oubyen yon fanm fou pou ou. W ap achte, tande byen, pran plim ou, pran kaye w, poz videyo a, pran plim ou, al pran plim ou, pran kaye w. Apre sa, w ap pataje videyo a. Pou pa pèdi videyo a. Pataje l sou WhatsApp pou pa pèdi l pou lè w bezwen videyo a pou w ka rejwenn li ankò. Nimewo 1, w ap achte yon ti poud ki rele Samdi se sa. Nimewo 2, yon ti papye blan, w ap make non l 7 fwa ladan. Nimewo 3, w ap achte yon ti poud ki rele poud damou. Nimewo 4, w ap achte yon ti poud ki rele se mwen pou wè. Nimewo 5, w ap achte yon ti poud ki rele dodo sou mwen. Nimewo 6, w ap achte yon ti pafen ki rele pafen damou. W ap bezwen yon kilòt sal moun nan. Oubyen yon slip. W ap bezwen kilòt sal ou. E pa sal moun nan non, kilòt sal ou. Oubyen yon slip sal ou. W ap achte yon ti fil wouj, yon ti fil nwa. Si w pa ka jwenn yon ti fèy papye, w ap fè l avèk foto moun nan. Tande byen, retande videyo a plizyè fwa. Mete kilòt la atè oubyen slip la. Mete foto a oubyen non moun nan ki ekri 7 fwa nan ti fèy papye a nan fouk kilòt la. Aprè w ap vide bagay yo sou li. Tan w ap vide, w ap pale sou demand ou. Entèl entèl. Aprè sa tou w ap bezwen yon ti siwo kann, yon ti siwo myèl. Ou pral fè preparasyon sa sou demann ou. M pa konn kisa w pral di. Ok? Men sof lè w ap vide siwo, w ap di siwo, menm jan w dous la, se konsa pou entèl dous ansanm avè m. M pa konnen. Ti bout dodo sou mwen lè w ap vide l, entèl se sou mwen pou dodo. M pa konnen. Sa m di se sa, tout bagay. Nou konn kisa pou n fè. Se semèn sa m trè chimè. Nou va ban m ankourajman. Ok? Lè w fin met kilòt la atè, ou nan melanje tout bagay yo. Tant ou vide sou foto oubyen sou non an, w ap di pawòl ou. Ok? Lè w fin mete se mwen pou wè a, w ap di, entèl, mwen mete w la, se bagay, se pati patata, se mwen pou wè. Pafen damou an. Kounye a, lè w fin vide, lè w fin melanje tout bagay yo nan fouk kilòt la, kounye a oubyen nan slip la, ou pral vide pafen damou sou yo. Ok? E kilòt sal, kilòt sal sa, oubyen slip sal sa, w ap pran yon fisèl, ou mare tout engredyan anndan l, ok? Fisèl nwa, fisèl wouj la, ou mare tout engredyan anndan l, ok? Kounye a la, kisa ou pral fè? W ap mete bagay la chita atè. Kilòt la oubyen slip la chita atè. Epi kounye a ou pral mare l. Lè w fin mare l, kisa w ap fè lè w fin mare l? Aprè, w ap ploye l ou mare l. W ap mare l sou non moun nan, oubyen sou demand ou. Aprè, mete l anba tèt kabann ou, oubyen fouye l anndan zòrye, oubyen mete l anba matla. Si w te ka mete l anba zòrye a kote moun nan ap dòmi menm, li t ap bon nèt. Epi, aprè 7 jou, ban m rezilta. Tonnè boule m, si 7 jou ou pa jwenn rezilta, ou mèt dezabòne a chanèl la. Dezabòne a chanèl la. Si 7 jou ou pa jwenn rezilta. Se sèl, se te maji, se maji blan ki di w sa. Tande byen, kòman pou fè yon gason oubyen yon fi fou pou ou. Pou damou w san rete. Si w konnen w pa prèt a moun nan, pa fè l. Nimewo 1, sa m di se sa. Nimewo 2, yon ti fèy papye blan oubyen foto moun nan, w ap make non l 7 fwa nan papye oubyen nan foto a. Nimewo 3, poud damou. Nimewo 4, se mwen pou wè. Nimewo 6, pafen damou. Melanje tout ansanm. W ap bezwen yon kilòt sal ou menm, oubyen yon slip sal ou menm, ak yon fisèl wouj, yon fisèl nwa. Ok? Ouvè kilòt la atè. Mete tout bagay yo ansanm nan kilòt la. Men w ap met foto an avan oubyen non ki gen bagay yo ekri a. W ap vide bagay sou yo, tan w ap vide w ap pale, tan w ap vide w ap pale. Sou demann ou, nan fout kilòt la oubyen nan fout slip pa w la. Mete foto a chita nan fout kilòt la, vide tout bagay yo sou li, melanje l sou demann ou. Chak lè w mete pale, w ap vide dodo sou mwen an, di entèl se sou mwen pou dodo, sesi sela, m pa konnen. Ok? Apre sa w mare l avèk fisèl la, oubyen fann zòrye a mete l oubyen anba matla a, kote ou konn kouche a moun nan. Aprè 7 jou ban m rezilta. Si w pa jwenn rezilta, dezabòne a chanèl la. Se te Maji Blan Gratis. Babay a la pwochèn, n a wè pou yon lòt videyo.